Salut, salut pèp ayisyen, m salye nou tout, e kèlkeswa kote nou ye, ke nou an Ayiti, Ozetazini, an Ewòp oubyen an Afrik, kèlkeswa kote nou ye jodi a, m salye nou, se Nadège ki vin fè yon ti koze avèk nou, e se pa direksyon le Senyè ki ban m yon mesaj, yon pwofesi pou m bay pèp ayisyen. Men avan tou, li di m konsa pou m ta pale avèk li, pou m adrese yon sijè avèk legliz e avèk talan ke Sentespri de Dye bay legliz pou yo itilize pou edifye kò Kris la. E so m ta swete nou rete jiskaske m ap eseye fè mesaj sa brèfman, se fò m al travay, men m ta swete ke nou rete jiska lafen, konsa n a tande mesaj pwofesi ke le Senyè ban mwen, non sèlman apwopo de Ozetazini e Ayiti an patikilye, e sa pou Ayiti a, se yon bèl mesaj, paske vrèman kè m t ap blese, kè m te blese, gen kèlke jou m nan priyè, e m ap fè kèlke jèn. Nan moman konsekrasyon, m t ap pale avèk le Senyè, m di, Senyè, tout mesaj ke w ap ban mwen, se bat w ap bat pèp mwen an. Se byen ke te gen youn nan videyo, li te di m konsa ke li te fyè de akonplisman e pèp la, dyaspora, kèlkeswa kote nou rive, nou toujou chèche yon mwayen, nou leve tèt nou, nou edike tèt nou, nou pwospere. E, men an menm tan tou, le Senyè te gen anpil mesaj ke li te ban mwen, ke li te fache afòs ke fason ke n ap aji avèk parèy nou, avèk pwòp Ayisyen parèy nou. Dènye mesaj la, m pa konn si n te gentan tande l, e kote l te di m, di pèp ayisyen pou nou sispann e blame lòt nasyon oubyen e pa ke pa gen enfiltrasyon lòt nasyon k ap koze destabilite nou non. Men li di konsa, se sitou sa n ap wè a, se aksyon nou, se sa nou te pratike, se baryè oubyen pòt oubyen pòt ke nou te ouvri nan fòs, nan level demonik yo, e fòs sa yo kounye a la, y ap boulvèse Ayiti, l kite sa rive, dekwa pou sekous la kapab fèt. E an menm tan tou, gen youn nan mesaj yo l te ban mwen, l te di konsa, e aksyon pèp ayisyen, se te kankou l te fè m santi yon pye, li te di youn nan pye Ayiti te santi l pral koupe pye sa a. E alò, nan chak mesaj, le Senyè toujou ban m yon sòt de repwòch, yon sòt de chatiman, yon sòt de miskontantman, kòmsi l pa t kontan, l pa kontan ki sa n ap fè. Men apa de sa, l toujou montre nou ke akonplisman nou e fè l fyè, E nou menm pèp ayisyen, nou se yon nasyon ki chwazi, san nou pa konprann, li te di konsa ke sa ki rive nan yon nasyon, se pa dekrè pa li, e ki vle di nou menm nou tout ki di konsa ke ki bay kredi a seremoni vodou oubyen kèlkeswa fòs dyabolik nou genyen ki di ki te entèpele pou nou te kab gen viktwa e sa ke nou te genyen an pou nou pran endepandans nou. E m gen enpresyon sa se yon fòm de afwon tou ke l ye pou Letènèl. Paske lè l di konsa ke sa ki rive nan yon peyi, ke sa ki rive nan yon gouvènman, e ke se pa men ni. E m gen enpresyon tou sa se youn nan afwon ke n ap fè Letènèl lè nou pa ba l glwa, nou pa di l mèsi ke l te chwazi, ke se nou menm, pèp ayisyen, ki te premye di ke nou pa esklav. E avèk dè etid, avèk dè revelasyon Letènèl ban mwen, l montre m vrèman, e nou menm esklav ki te sòti ann Afrik yo, yo mennen ann Ayiti, nou pa t nenpòt ki. Alò nou pa t esklav, yo fè nou tounen esklav. Nou te gen de san, nou te gen de pwomosyon, nou te gen de, nou sòti nan wayòm, nou sòti nan yon bloodline ki te gen royalty nan san nou. Se sa fè, lè nou rive, nou te santi ke non, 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 se pa sa nou ye. E nou te pran pozisyon sa pou nou lite, pou konbat, pou nou konbat. E alò, jodi a, mesaj ke le Senyè di m ba nou, e li di, sijè l ban mwen, se sou talan nou, nou menm ki gen talan, gen de nou menm ki fèt avèk yon sòt de abilite, wi, e ke m ap pran egzanp yon mononk mwen m te genyen, mononk Carlo, ki te yon atis, e se pa yon moun ki te al lekòl pou sa. M sonje kòm timoun, e ou wè yon moman, ou wè l pran yon kenvas, li pentire, bèl, bèl penti, bèl, bèl tablo, epi yon moman ou wè l pran, li kite tablo a la, kou tablo a fini, li sòti, epi li retounen, li gentan vann tablo a. E gen moun, gen timoun tou ki gen abilite, nou kapab wè timoun nan depi lè l piti, gen de ti ensten ke w wè l gen, ou wè sa se don Bondye ba li, li fèt avèk don an. E an menm tan tou, Letènèl di m konsa, pale avèk legliz, paske nou menm tou nou konnen ke Sentespri de Dye, lè l te di ke Sentespri de Dye ap ba nou de don pou edifye legliz la. Nou chak manm nan legliz la, nou chak fè pati de kò di Kris, nou gen abilite pou nou kapab sèvi nan legliz. E non sèlman nan legliz, men nan mond la tou pou nou kapab ede e bay sèvis nou tou nan mond la tou. E jodi a, Letènèl di m konsa, di nou konsa, nou menm ki gen don e ki gen talan, e ke l ap vin jije sa. E nou pa itilize li, si nou pa itilize talan, li di nou mansyone e pati kote nan Matye 25, 14, lè mèt la ta prale, li ta pral nan yon vwayaj, epi li di konsa, li te ba, li te divize talan, li te divize talan pami sèvitè li, gen youn li te bay twa, gen youn li te bay de, gen youn li te bay youn. Epi li te di konsa, avèk le tan, lè li te fin vwayaje, youn nan sèvitè yo te ale, yo te envèsti twa talan, yo te fè l tounen sis. Gen yon lòt ki te envèsti de talan pa l la, li te fè l tounen kat. Men gen sa k te resevwa yon sèl la, li te ale, li te al antere l anba tè. Epi lè mèt la te retounen, e pandan lòt yo t ap bay tout pwofi, yo t ap bay pwofi a mèt la, li te di konsa, men sa nou te fè, nou miltipliye sa, nou miltipliye sa. Dènye a te vini avèk talan pa l la, li te di, a mèt, m konnen w se yon mèt ki mechan, yon mèt ki di, ki sevè. Alò m te antere talan sa a, men talan pa w. Enben, mèt sa a te fache anpil. Li te kondane sèvitè ki pa t miltipliye talan pa l la. Paske li te di konsa, epi li te chase li. Li te di konsa ke, kòman fè, ou konnen m te yon mèt ki sevè, poukisa ou pa t ale, ou pa t fè menm jan avèk parèy ou, avèk lòt sèvitè yo, ki te miltipliye talan pa l yo, pou ki rezon ou pa t al fè menm jan? Epi li te chase l lwen de li, li di, m pa bezwen gen anyen avèk ou. Epi sa l te fè, li te pran talan, grenn talan li te ba li a, li te bay lòt la ki te gen twa, ki miltipliye l a sis. Epi Ekriti la di, sa k genyen yo, m ap bay plis, e sa k pa genyen yo, menm sa yo genyen an, menm grenn yo genyen an, m ap pran nan men yo. Alò, jodi a, Lesenyè di m konsa, pale avèk legliz, e kèlkeswa nan kapasite ke nou kapab sèvi, nou kapab itilize talan ke l ba nou an, nou pral bezwen itilize l. E anfèt, li di m bay egzanp, Danyèl, kòman Danyèl menm nan kaptivite, e li di konsa, li di don ke l ba nou an konn ouvri de pòt pou nou, li konn mennen nou devan de wa, avèk moun, devan moun ki gen enfliyans. Don sa yo, pafwa, ou wè yon timoun ki kapab, ki gen yon bèl vwa, ou wè l kòmanse chante nan entènèt la, epi gen yon moun ki wè li, ki dekouvri li, epi yon lòt moman ou wè timoun sa tounen yon star, ou wè l Hollywood, ou wè l kèlkepà l ap chante. Enben, se menm jan avèk nou menm tou, nou menm nan legliz, pafwa Letènèl konn ba nou de don, se don sa a k ap mennen nou devan e k ap ouvri pòt pou nou, k ap pran atansyon lòt, lè pastè, lè evanjelis, dekwa nou menm pou n al, se swa pou n al bay temwayaj nou, oubyen pou n al itilize don an pou edifye legliz la. Ou konprann? Enben, Letènèl di konsa, Danyèl li menm, pran egzanp Danyèl, ki te nan yon wayòm, yo te kaptive li, yo mennen nan, wa Nebikadneza te pran li ansanm avèk lòt jwif yo, men akoz de don li, yon lè wa a te vin fè yon rèv li pa t konprann. E wa a te prè pou l tiye tout saj yo, Tout moun m ta di kounye a la ki swadizan konsidere, ki te konsidere kòm manbo, kòm saj, kòm moun ki te lè vwayan, enben, Danyèl, lè l te tande yo pral tiye, y ap chèche pou tiye, pou wa a tiye tout moun sa yo, Danyèl te mande sa k te pase. Epi yo te di, enben, se yon rèv wa a fè, wa a pa konprann kòman pou l entèprete li. Enben, sa k te rive? Yo te mennen, Danyèl te di, mennen m devan wa a. Se pou pwouve w ke lè Lesenyè di, don nou pafwa konn menn, konn fè dè pòt, ouvri dè pòt pou nou. Don nou konn mennen nou pami lè gran, devan lè gran. Alò, sa k rive? Lè Danyèl te rive, wa a pa t menm vle di l ki rèv li te fè. Men etandone ke Danyèl se te yon nonm de Dye e se yon moun ki te gen yon don e siprèm, yon espri siprèm sou li, tout moun te rekonèt sa. Li te al devan Letènèl e li te mande Letènèl revele l rèv wa a. Wè sa a, se pafwa Lesenyè mete nou nan pami lè payen. Pafwa w ap imajine w ke li abite nan yon nasyon payen. Sa se moun ki te konn sakrifye pitit, e pa moun ki te nan jwèt, e pa yon nasyon ki te nan jwèt. E pa yon nasyon ki te konn Letènèl dèzame menm. Men Letènèl mete l pami lè payen, dekwa pou non Letènèl kapab glorifye nan li. E si w li Bib la, e vi Danyèl, w ap wè gen, li pase plizyè gouvèneman. Li pase plizyè, gen anpil wa ki gentan mouri e li menm li toujou la. Men pa li menm, le nom de l'Éternel, non Senyè a toujou glorifye pa vi li akoz de don sa Letènèl te ba li. E, anfèt, lè Bondye fin revele l rèv la, li te ale devan wa a, li bay wa a, li di wa, men ki rèv ou te fè, e men entèpretasyon an. Ankò yon fwa, pitit pitit wa sa a, wa Nebikadneza la, m kwè ke se Bèlchaza, ban m chache, m kwè se Bèlchaza ki te vin kounye a la, li vin wa, papa l fin pase, e Danyèl la toujou. Epi yon jou swa, Bèlchaza, sa l te fè? Li te mennen, li te voye al pran, l t ap fè yon fèt. Li voye al chèche tout bèl, tout vèso ke granpapa l te pran nan tanp Letènèl la, Jerizalèm. Epi li te mennen nan yon fèt payen ke l t ap fè. Bèlchaza, malgre sa l tande, li te tande sa Letènèl te fè nan tan papa li, epi malgre sa, li pa t gen respè. Li te ale, li te al chèche, li te di sèvitè li al chèche tout bèl veso an nò ki te ke prèt yo te konn sèvi nan tanp Letènèl, yo te mennen nan palè a, epi li t ap sèvi kounye a, yo t ap adore, yo di yo t ap adore dye e arjan, dye ò, dye metal yo. Epi an menm tan, sa k te rive? Letènèl te fache. Letènèl te voye yon men vin ekri nan mi nan. Nan mi nan, pandan wa a ap selebre, l ap louwe Bondye e payen yo, epi l te wè yon men ki t ap ekri, Mene, mene, tekel, ufarsen. Wa a, yo di konsa, wa a te tèlman sezi, li kankou moun ki dekonpoze. Kounye a, l te di, voye chèche tout saj yo, voye chache tout vwayan yo, vin di m sa mo sa yo vle di. Ebyen, nanpwen moun ki te kab entèprete l. Kiyès ki te kab entèprete l sèlman? Lè l prè pou l te tiye tout moun, ankò yon fwa, li te di l, gen yon nonm, gen yon moun, gen yon nonm ki te gen espri de sajès, ki gen espri siperyè sou li, an palan de Sentespri de Dye. Li di konsa, espri Bondye ki nan syèl la sou li, abite nan li. Li menm, li te entèprete rèv papa w la, granpapa w. Ebyen, an nou rele li, li la toujou. Ebyen, lè Danyèl te rive, yo te voye rele Danyèl, wa a te di, si w ban m entèpretasyon sa, m ap ba w pwomosyon nan wayòm mwen an, m ap mete yon chèn an nò nan kou ou, ankò yon fwa pou montre ke lè Lesenyè di, don nou konn mennen nou devan gran, lè gran zòm. Ebyen, Danyèl te kanpe, li te di konsa, li te di wa, ou te mèt kenbe kado w, m pa bezwen kado w. Men avrèdi, m ta di de menm sa m bezwen bay payen w. Ou te mèt kenbe richès ou, m pa bezwen li. Li te di konsa, men sa rèv la vle di, men sa ekriti ke w wè a nan mi an vle di. Li di konsa, Wayòm ou te konte, epi li fini. Yo te peze, m peze w nan yon balans, m wè w manke. Wayòm ou te divize. M ap pran wayòm sa a, m ap bay li bay Mèd avèk la, ki vle di Lapès. Epi l di konsa, jijman diven sa a te siyifi wayòm ou ap tonbe. Ki vle di, the wayòm Pès la gen pou vini pou pran wayòm sa a nan men ou, paske Letènèl jije ou. Ebyen, mene, mene, tekel, moufarsen. Konte, peze, epi divize. Se sa Danyèl te di wa a. Men sa vle di, mo sa ke w wè nan mi nan, men sa vle di. M pran wayòm ou a, m peze w, mwen divize w, e m ap pran wayòm nan nan men w, ou fini jodi a, m ap bay yon lòt nasyon li. Ebyen, byen ke Danyèl te di ke l pa t bezwen kado wa a, Bib la montre w ke l te rele sèvitè l vin mete chèn an nò nan kou Danyèl, vin bay Danyèl pwomosyon, e sesi e sela ba. Ebyen, menm sware sa a, sa Danyèl te pwofetize a, sa Danyèl te di wa a te rive. Wayòm Pès la te vini, yo te tiye wa, yo te pran wayòm sa a, yo te detwi li, yo te tiye li, epi Bondye te jije nasyon sa a. Ankò yon fwa, nou wè nan tan Jozèf tou te gen menm bagay, kote Jozèf li menm, frè l yo te vann li ann esklavaj e ann Ejip. Avèk letan, malgre li te viv yon fason entak, li te toujou kwè nan Lesenyè, Bondye te toujou wè tout sa k rive Jozèf, Lesenyè, Espri de Dye te toujou avèk li, e se yon timoun tou, li te fè dè rèv, tout sa k ta pral rive l yo, li te gentan wè l depi lè l piti kay papa li, e anfèt, se l'une des raisons tou, ban m di nou sa, pafwa nou menm ki gen don, nou menm ki gen don de rèv, e gen de rèv Bondye ba nou pou nou pa pale, paske se rèv sa a ki te ensite plis jalouzi antre frè l yo, ou wè, paske li te wè tout etwal yo, li te wè tout lalin, e solèy la k ap bese devan li. E menm papa a, lè l te di papa a sa, l ap bay papa a rèv la, li di konsa, papa di, sa w vle di, èske w vle di mwen menm, manman w, e tout frè w yo gen pou bese devan ou? Enben, Letènèl t ap montre Jozèf pozisyon espirityèl li, ki vizyon, ki plan l te genyen pou li nan fiti li. Akoz de sa, te gen kreye anpil jalouzi antre frè la. Epi tou, yon jou yo vann li ann esklavaj. Yo pran li, yo vann li, epi yo mennen l ann Ejip. Men Bondye toujou di, pawòl la toujou di, sa ènmi w te prepare pou ou pou mal, Bondye gen yon fason l fè l tounen byen pou ou. Gen nou menm, gen de peripesi nou pase, gen de bagay nou pase nan vi nou, gen de tribilasyon, gen de, m ta di, tès ke Bondye pèmèt, se Bondye ki pèmèt tout sa, se nan fòmasyon ke nou ye. Letènèl gon fason l pran tout sa pou nou. Tout chose concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. E sa Bondye pawòl la di, tout sa nou pase kòm pitit Bondye, Bondye gon fason l pran li, li chanje l, li fè l tounen byen pou nou. Depi nou rete la, tou ba, nou pran, nou aprann, nou pran, nou sibi, nou sibi, nou sibi, men on lè kanmenm, fò Letènèl di yon mo pou l di ase, enough! W ap wè sa menm nan Job. Sa k te rive nan Job? Job li menm lè l fin pèdi tout pitit li, yon nonm ki te tèlman pur, yon nonm ki ap priye chak jou, l fè sakrifis pou menm pitit li chak jou, yo di w. E li vin, dyab la, Bondye teste, Bondye di konsa, èske w wè sèvitè Job? Pa gen yon moun ki pli sensè, pli dwat pase li. Poutan, lè dyab la vini, l tiye tout pitit li yon sèl kou. Epi yo pote tout nouvèl la yon sèl kou ba li. Men yon tanpèt pase la, detwi tout pitit ou. Men yon tanpèt pase, detwi tout bèt ke w te genyen. Tout byen ke l te genyen brile, detwi. Tout pitit li mouri, eksepte madanm ni sèlman ki rete. Youn aprè lòt, yo pote mesaj la pou li. Epi kounye a pou maladi vin frape l. Men Job te di konsa, Letènèl bay, Letènèl pran, que le nom de l'Éternel soit béni. E malgre sa, li te pase dè mati. E yo vin montre w kote kounye a la, se zanmi l yo, moun ke l te konfye. Se li menm k ap vin di, a monchè, se paske w fè Letènèl yon bagay. Y ap akize l. Yo di se yon bagay ke w fè, ki fè an tèl sòt ke yon malè konsa kapab rive w. Men Job te kenbe inosans li, li te di, m sèvi Letènèl avèk entegrite. Tout sa Letènèl di m fè, m fè. E se vre, paske gade vre, se Letènèl li menm ki te di dyab la, èske w wè sèvitè Jòb? Èske w wè jan l sensè? Èske w wè jan l pur nan kè li? Men poutan, lè lemonn nan ap gade nou, yo di se yon bagay ke nou fè. Lè n ap pase peripesi, se yon bagay ke nou fè. M sonje yon lè, m te rive nan yon pwen ke m p ap travay. Jan m te di a, m gen yon gran sè mwen ki te toujou ouvri pòt li pou mwen, a pitit mwen yo. M ap pase, m ap pran, m te gen anpil pèsekisyon, anpil, anpil, m pran anpil frap, sur le point ke gen yon lè, se nan machin mwen m ap dòmi. Imajine, m sòti nan yon fanmi, papa m se enjenyè, m leve avèk sèvant, e al lekòl prive, epi m Ozetazini, m ap pase mizè. Men se yon chwa ke m te fè, paske m te kapab fè chwa mond la. M te kapab di, bon, m apral fè sa, tèl bagay. Men m te di, Senyè, e pa sa w di nan pawòl ou. So m rive nan yon pwen, se nan machin m ap dòmi, men m gen yon sè m tou ki te toujou ban m sekou. Gen yon zanmi sè m nan ki te marye avèk yon frè, yon frè nou ki mouri kounye a la, epi l te gade m, lè l di, Nadège, kòman w fè? Kòman w fè ap sibi? Paske se sou sofa kay sè m nan m t ap dòmi. Li di m, kòman w fè? Mwen m pa t ap kapab non, Nadège. Konsa l gade m wi. Epi m di l konsa, se volonte Bondye. M pa konnen m te fè anyen mal pou m ap pase sa m ap pase a. Chak fwa m jwenn yon travay, depi m resevwa yon vizit, depi gen yon patikilye pèsòn, depi l vin lakay mwen, lè l kite, se pwoblèm aprè pwoblèm. Men m pa t ko konprann, se pèsekisyon, m pa t ko konprann sa. Ebyen, non Bondye te glorifye. Paske kounye a la a, li kapab wè ke malgre peripesi ke m te pase, Letènèl te wè se, te wè sa m ap pase, l te leve m atè a, l te ouvri pòt pou mwen. Li te vin ban m kay pa mwen, ban m travay mwen. Non Bondye ap glorifye. Sa se sa w rele, jan m ap di w la, istwa Jozèf la. E lè Fawon te fè yon rèv, Jozèf, malgre sa l pase, malgre fason l viv ann Ejip, li pase kont mizè li. Kounye a la menm, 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 li tonbe nan prizon. Nan prizon, yon timoun ki pa janm fè anyen, ki inosan, yo mete l nan prizon. Ebyen, pandan l nan prizon sa, sa k te rive? Fawon te vin fè yon rèv ki te bezwen entèpretasyon. Nanpwen youn nan vwayan yo ki te kapab ba l entèpretasyon rèv la. Epi men Letènèl pral itilize Jozèf pou al devan Fawon, paske gen youn nan sèvitè Fawon ki te nan prizon, ki te fè yon rèv, Jozèf te entèprete rèv la, epi sa Jozèf te di a, se sa k rive. Epi sèvitè la, malgre l te di sèvitè a, sonje m wi, sèvitè a te bliye, men se pa t ko lè, Bondye gen yon tan pou chak choz. Ebyen, lè Fawon fin ap boulvèse avèk rèv l ap fè a, youn aprè lòt, epi sa k te rive? Sèvitè a te vin sou l, li te di, gen yon jwif, te gen yon nonm ke m te konnen pandan m nan prizon, m te fè yon rèv, li te entèprete. Epi egzakteman sa l te di a, nan 3 jou ou gen pou fè m sòti nan prizon. Epi se sa k rive. Kounye a yo voye chèche Jozèf. Ki sa k te rive? Jozèf rive, Jozèf bay entèpretasyon an. Non sèlman entèpretasyon ke l te bay la, sa li te di a, se sa k vin rive vre, paske Lesenyè t ap montre famin ki ta pral rive ann Ejip. E avan ane famin yo, Letènèl te montre Fawon pral gen yon moman de pwosperite, men apre sa, pral suiv pa yon famin. Menm jan Lesenyè ban m yon vizyon, rèv konsa pou Ozetazini. Li montre m bèf yo, figi bèf yo tèlman sèch, m kab konte tout kòt bèf yo. Letènèl te di m konsa pral gen skarsite an Amerik. Epi an plizyè fwa l ban m rèv la, epi finalman rèv ke l ban mwen an, li fè m wè yon bèf. Bèf la tèlman mèg, l ap gade m, se zye bèf la sèlman m wè, m di, Senyè, epi Letènèl montre m skarsite, ki vle di famin. Oke? Ebyen, pou m fini istwa Jozèf la, se konsa e Jozèf te pran pwomosyon. Lesenyè retire l nan prizon an, paske lè l fin bay entèpretasyon an, Fawon te di, Ki moun ankò ke m kapab chwazi? Yon moun ki gen espri Bondye nan li, yon moun ki sensè, yon moun ki gen yon don konsa, yon moun ki gen yon disiplin konsa, kiyès pou m ta bay pozisyon gouvènè sa a? Paske l pral bezwen yon moun pou ki dirije e famin ki pral rive a, ebyen, Farawon te tounen, li te di, se mesye sa a. Se Jozèf m ap bay li. An menm tan, wè, le Senyè retire l nan yon prizon aprè l fin pase prèske 20 an. Lè w ap gade konbyen tan nan mizè depi lè frè l yo te vann li an esklavaj. Epi Letènèl, kounye a l ap ba l yon pwomosyon kòm gouvènè Ejip. Anfèt, li te di konsa, se sèl sou twòn mwen sèlman, nan palè a sèlman, ke m gen otorite sou ou. Men lè w deyò, se ou menm ki an chaj. Sa, se te la men de Letènèl. Kouman Letènèl li menm te itilize don Jozèf, te itilize don Jozèf pou mennen l devan lè gran, pou fè pòt pou li. Men an menm tan, legliz, don nou sèlman pa pou ouvri pòt pou nou, e pa pou ba nou opòtinite, e pa pou sèlman fè nou vin, kòman m ta di sa, pou nou vin tounen yon star, e pa sa non. E patikilyèman, lè Bondye ba nou yon don, e sitou si nou nan legliz, genyen, se pou nou siviv, n ap swiv ti Ayisyen yo, pafwa lè m al Ayiti, m toujou eseye, m toujou achte ti art, artifact ke yo fè yo, oubyen ti tablo, paske ou wè, yo releve msye, yo pa al lekòl pou sa, se yon don Bondye ba yo, pou yo siviv. Yo pentire l, yo vann li, yo viv pa sa. E an menm tan tou, nan legliz, Letènèl ba nou don, se pou nou kapab edifye legliz, pou nou wè gen plizyè gen plizyè don, e ke Sentespri de Dye bay legliz, gen don d'administrasyon, gen don de pwofesi, gen don de gerizon ke Bondye kab itilize. Mwen menm, an patikilyèman, mwen wè e manifestasyon tout don sa yo nan legliz. Alò, Lesenyè voye di legliz kounye a la, kounye a la, don ke nou genyen an, nou pral oblije itilize li. Paske on tan k ap vini kounye a la, nan Ozetazini oubyen nan mond la, sekous sa ke l ap voye a, legliz pral oblije step up, legliz pral oblije itilize don yo pou ede vwazen yo, pou ede menm etranje. Li di konsa ke li tyen aske pou legliz kòmanse pase tan, les membres de l'église, nou menm ki fè pati du Christ et du corps du Christ, pou nou kòmanse pase tan nan konsekrasyon avèk li, paske fò l ba nou enstriksyon, se konsa nou pral siviv. Men l di konsa ke don de konpasyon, don de fwa, don de gerizon, nou pral bezwen don sa, don de pwofesi, gen moun ki pral bezwen tande yon mo, li pral chèche tande sa Letènèl gen pou di l. Paske mond la jan nou konnen an p ap egziste ankò menm jan an. Mond la ap chanje. Gon chanjman k ap, yon chanjman k ap fèt nan mond sa a kounye a la ki pral fè an tèl sòt menm legliz pa pral fonksyone menm jan ankò. Lefèt ke nou konnen nou pral nan yon tanp pou nou pratike, pou nou sèvi Letènèl, Letènèl pral kòmanse divize, pafwa se moun endividyèlman ki pral nan lakay yo, Letènèl pral pèmèt pou fè sèvis, pou fè priyè, pou edifye vwazen ou nan katye ke ou ye kounye a la. Pral gen famin, pral gen yon boulvès, lemond pral bezwen chèche konnen sa k ap fèt. Kounye a legliz pral oblije kanpe pou yo montre glwa, pou yo demontre glwa Bondye. Letènèl di m konsa, di nou menm ki kapab, ki konn plante, nou menm ki kapab pran yon grenn pòmdetè, se yon grenn pòmdetè ou gen dwa plante, ou gen dwa resevwa, kiltive menm 20. Kòmanse pran bòkèt. Kòmanse pran sa nou genyen, plante pòmdetè, tout kalite pòmdetè. Depi w plante yo, y ap miltipliye. Se pa yon plant ki difisil. Fè sa avèk lentansyon pou nou genyen, pou nou bay. Paske lè a pral rive kote menm etranje a vin frape pòt nou pou sekou. Vwazen an, pran pozisyon nou pou nou tande Lespri de Dye, vwazen an, Sentespri de Dye gen dwa di w prepare yon mòso pen pou al pote bay vwazen w. Paske tan an pral rive, pral chanje, moman an pral rive kote moun p ap gen manje pou yo manje, moun pral gen boulvès. Moun pral gen anpil, pral gen anpil boulvès nan moman sa a. E m te di nou nan dènye videyo ke m te prepare a, Letènèl te di gen anpil moun li pral rele. Li pral rele, ki vle di nou menm ki gen talan nou, itilize li, paske Letènèl di li pral jije nou selon sa nou te fè avèk talan pa nou. Ok? Anfèt, se an sòm sa, Lesenyè te di m pale de sa avan m bay mesaj pwofesi ke l te ban mwen an pou mwen apwopo de Amerik. M chèche li. Epi l te di m konsa, di nou ke kounye a se pa le moman pou n ap depanse nenpòt kòman. Ti peni nou genyen an, olye pou n al envèsti l nan yon bous oubyen nan yon soulye, achte manje avèk li. Prezève l. Li di konsa, nou menm ki gen don ke Sentespri de Dye konn manifeste e konn geri, nou konn gen don ki pratike gerizon, legliz pral bezwen sa. Paske kesyon lopital, doktè, enfimyè, menm medikaman yo, nou p ap jwenn yo. Nou menm ki konn prepare tenti, e le Seyè ap di m, di nou prepare tenti, kòm se nou menm ki pran, pa egzanp, nou pran boutèy, nou mete alkòl, nou mete wozmari, nou mete kèlkeswa fèy gerizon la, bagay ki geri, e prepare li, paske gen de moun, yo gen dwa malad, e pa gen medikaman, nou ap jwenn medikaman, e se bagay sa yo k ap ede moun yo, kapab ba yo chofe kò yo, e prepare bagay sa yo, si nou gen don sa, itilize li, don bagay natirèl sa yo, itilize li. E gen anpil lòt pwen ankò ke l te ban mwen. Li di, kounye a la, se mesaj pwofesi le Seyè ban mwen. E jan m t ap di nou an, m te fè yon rèv, e an de fwa m te wè ke gen yon nasyon ki vini l pran Ayiti, e yo te kidnape prezidan nou, epi yo te pran peyi a, yo pran Ayiti. E sa te ban m boulvès, m te priye ankò, m wè menm mesaj la. Anfèt, nan youn nan mesaj yo, m te wè se prezidan Putin, prezidan Larisi ki vin kouche sou kabann mwen. Epi m t ap mande sa mesye sa ap vin fè sou kabann mwen. E paske se pa yon moun ke m te gen favè pou li. E m te di nou tou avan ke li te fè afwon ke l ap fè nan Ukraine. Le Seyè te montre mwen pèsonalite li tankou yon moun ki, yon shrewd, e sa m te tande, businessman, yon mesye, e li gen disiplin, men an menm tan tou se yon anraje, quand il s'agit lè l deside fè yon bagay, kounye a mantalite li, li se aske pou l rekipere tout tè ke yo te pran nan men Larisi. Ebyen, nan rèv la, m te wè ke li te parèt kòmsi li te mèt yon pwopriyetè, epi l ale sou yon moun ki te deja panse ke li te gen, li te achte tè la nan, li te achte pwopriyete a nan men li, epi l parèt, li di nèg la mete w deyò. Epi mesye a reponn, mesye a di, men kòman? M deja, sa se pa m li ye. Se pa m li ye. Epi bon, le Seyè te montre m lamè la k ap boulvèse. Alò, nan rèv la, m te konprann ke se te yon sòt de boulvès, yon sòt de gè, yon sòt de atak. E vrèman vre, nan menm semèn nan, te vin gen nouvèl ke Larisi ta frape Ikrèn. Malgre m te toujou priye, m di Bondye fè Ikrèn gras, men avèk le tan, le Seyè vin montre m ke mesye sa ki rele Putin nan, li deside sa l ap fè a, li vle elaji empire li, e tè sa ou wè ke l vle pran an, li byen deside, li byen kalkile e l ap kontinye. Li vle rekipere tout, li vle pran tout sa yo te vòlè nan peyi l la, e li vle reprann li. Alò, se sa nou wè k ap fèt la kounye a la. E an menm tan tou, m te di nou tou ke m te fè de rèv pou Ozetazini, kòman m te wè ke m te kanpe bò lanmè, m te wè mouvman anba tè la, epi m pa t konprann sa k ap pase anba tè la, epi jisteman, malgre tout moun te kanpe, yo pa t wè sa k ap pase. Se lè m poze kesyon, m di kòman fè pye m ap, sann nan ap, m wè mouvman, m wè, m santi m ap sakaje, epi te gen yon nasyon ki te leve anba tè la, anba sann nan, epi anba sab la, epi m te wè tout se te yon Azyatik, moun ki, m pa konn se te Lachin, m pa konn se te moun ki sot Kore a, oubyen, antouka, se Azyatik, nasyon ki te leve kankou yon nasyon anba tè la. Epi lè m te kouri nan palè a pou m al pale avèk prezidan Ozetazini an, pou m al di l, men nou, y ap atake nou, e Lesenyè, m te wè yon bann blan zye ble ki antoure li, epi Lesenyè te di m pa pale devan yo paske se ènmi Ozetazini. Ebyen, rèv sa a te ban m anpil boulvès. Se ane 25 la ke Lesenyè te di m, e m fè rèv sa a depi lè timoun mwen yo te nan elemantè, te gen 6 an, e kounye a la, 6 an, 7 an, Kounye a genyen ki gen 30 an. E rèv sa te toujou boulvèse, paske m te toujou di, an Amerik, kòman sa fè rive, jan nou menm nou se Amerik. Men Lesenyè te di m kounye a la, se te lè pou m bay mesaj sa a. E paske tan an rive. E m pa t fin konprann tout rèv la. Malgre sa, m pa konprann, m di, Senyè, ki moun zye blan sa yo? Wi, Lesenyè di m, se nou wè kounye a la, se moun ki gen mantalite, kòm m ta di sa, nan sans, alò bon, Lesenyè pa di m di l. E, antouka, li te di m se yo menm ankò k ap detwi pwòp peyi yo. Se blan yo ankò, li pral ekspoze dè fè, se yo menm ankò ki pral detwi pwòp peyi yo. Men pandan m ap prepare sa, Lesenyè di m konsa, se de nasyon sa yo, nasyon azyatik la avèk nasyon blan, zye blan, moun zye ble, se, sa fè pati de moun Larisi tou, yo tout ki pral fè konbinezon, e moun azyatik yo deja, y ap atake sou teren, tout bagay teknoloji yo gentan ap atake yo, lefè ke nou pa t wè yo, pa t wè, nanpwen moun ki wè yo, te gentan, yo gen lontan y ap atake, nanpwen zye ki wè yo, men yo, y ap atake e peyi sa a. E lòt yo ke m te wè nan Palè Nasyonal la, se enfliyans Larisi, e gen anpil moun k ap fè pati de gouvènman, se deja ajan yo. Deja yo deja gen enfliyans Ozetazini, moun yo plase anndan palè a, ke nou panse se ameriken, moun sa yo se moun pa yo. Paske mesye sa a, li gen yon rankin kont ameriken, byen ke li montre kòm se zanmi prezidan li ye, men mesye sa a ou wè la a, li gen pou l vanje l de peyi Ozetazini. E Letènèl di, m ap kite sa rive akoz de fyète peyi Ozetazini, akoz de aksyon yo kont lòt nasyon. E li di konsa, avan yon fall, avan yon moun tonbe, toujou, yo toujou gon fyète. Li di konsa, fall, a fall, a pride precede a fall. Ki vle di, lè yo rive nan yon pozisyon, peyi sa a, Ozetazini rive nan yon pozisyon, yo santi ke yo embolden, yo santi ke nanpwen lòt nasyon ki kapab frape yo, yo kapab fè sa yo vle, apa de koripsyon ke yo vin adapte, Letènèl di se sa ki pral fè tas yo vin plen de vanni e jijman yo pral vini dans une heure de temps. E an palan, lè m di dans une heure de temps, ki vle di quick, se yon bagay k ap fèt tèlman tout moun ap sezi. E yo pral kontinye, sa nou wè ke y ap fè kounye a, yo pral kontinye. E lè m te mande Lesenyè, m t ap mande Bondye pou konfime, m di, Senyè, èske sa m te wè pou Ayiti, èske sa k rive kounye a semèn sa, semèn dènyè la, oubyen ki lè yo fè sa, lè yo atake, yo te al pran prezidan Venezuela, de lè m te di, Senyè, èske sa rèv ou te ban mwen, èske se yon mesaj senbolik? Ebyen, m te di, Senyè, m pa konprann, paske se Ayiti ou te montre mwen de fwa. Ebyen, Lesenyè te di mwen, li te reponn mwen konsa. Li te di konsa, there will be an overlapping. Li di, alò, overlapping, li di, m pa konnen kòman pou m entèprete l an kreyòl. Li te di, pral gen yon kontwòl sipèpoze pa Ozetazini. Yon kontwòl sipèpoze, ki vle di, yo pral eseye, byen ke yo gen pouvwa pa yo, yo gen peyi pa yo, yo pral eseye gouvène lòt peyi. Yo pral eseye, yo pral, epi se nan plan Letènèl kòmanse montre m kòman yo pral atake diferan peyi pou tout bon. Sa se plan yo. Tout moun ou wè gouvènman, tout travay ou wè yo pran, tout, yo pral envèsti nan bay zam yo, nan bay lame yo, nan tool yo, dekwa pou yo panse pou yo vin yon gran anperè, yon gran peyi ankò. Men poutan, Letènèl di se tou ke y ap pèse pou yo. E nan rèv la tou, Lesenyè vin montre mwen, li di konsa, e li kòmanse site de peyi ke yo pral atake, yo pral eseye atake. Epi, m ap tande peyi yo, epi m wè efè ke yo pral fè sou peyi yo. Men gen youn nan peyi yo, kon ti peyi, Letènèl di m konsa, alò m mande Lesenyè an konfimasyon pou m site non peyi sa, li poko ban mwen konfimasyon, so m pa kab repete l. Li di konsa, men peyi sa pral bay yo yon leson. Peyi sa, m tande di kan lè sa, li di kan, men peyi sa pral bay, yo pral atake tèl nasyon, yo pral eseye pran tèl nasyon, yo pral eseye pran, yo pral, li di konsa, Ozetazini pral kankou yon machin k ap kondwi, ki pèdi kontwòl, paske kawotchou yo kòmanse dewoule. Se konsa l montre mwen. Li di kawotchou yo kòmanse dewoule. Yo pral, men, yo p ap wè sa paske akoz de fyète yo. Yo p ap konprann ke nan yon moman de chit. Yo p ap konprann nan eta ke yo ni devan mwen. Yo p ap konprann, y ap kontinye akoz de awogans yo. Yo pral kontinye. Men l di konsa, gen youn nan ti peyi yo ki pral bay. Yo pral ba yo yon leson. Paske yo pral eseye pran yon bagay nan men peyi sa a. E m tande peyi a, men Lesenyè pa ban m dwa pou m repete li, petèt se afòs de pwoteksyon peyi sa a. E alò, lè kounye a la, e nan landemen, m t ap priye toujou, m mande Lesenyè, ou poko reponn mwen de Ayiti. Ban m yon mo pou Ayiti. Epi, sa, finalman. Ok, pou Ayiti, men ni. M te di, Senyè, ou toujou ap chatye peyi m nan, gen sekous. M te di konsa, men Letènèl, ou poko ban m yon rezilta. Ou montre nou peche nou, ou montre nou fè aksyon nou ki pa fè w plezi, men ou poko di nou, ou poko di m kisa w gen pou Ayiti, kòman w ap, solisyon, ou deja di ke se pou nou tounen kè nou anvè ou, men m poko wè solisyon pou peyi m nan. Epi m tande, pandan m t ap leve, Lesenyè kòmanse pale avèk mwen, li di m, li di konsa, gade Ayiti. M tande vwa di, gade Ayiti, men Senyè a sou ou. Men Senyè a sou ou. Li di konsa, Hear, Haiti, the hand of the Lord is with you. E m te tande mesaj la trè klè, e m te wè prezans, m te santi prezans Senyè, m te leve, m te bay Bondye glwa. M te tèlman kontan, e m te di, Senyè, mèsi. Paske se pa chatye sèlman w a chatye nou, men ou di la main de l'Éternel, ki vle di favè e onksyon Letènèl, e Letènèl gon misyon pou nasyon nou an. E m tande li klèman, e m te bay Bondye glwa akoz de sa. E m konnen se pa sèlman pou nasyon an menm, pou tè la, men gen anpil ke Bondye rele, e Lesenyè rele m, kankou li te montre m, ban m yon vizyon kote te gen yon moman ke m te sou tèt yon mòn, epi te gen kèlke moun ki t ap lonje men ban mwen, yo tout te, se te sèvitè Lesenyè, yo te tout abiye an blan, epi nou tout te kenbe men ansanm, epi m te wè la prezans di Sentespri sou tè Ayiti. Ki vle di se te yon sòt de restorasyon Letènèl ta pral fè, yon sòt de revèy. Alò, kounye a la, Letènèl di, gade Ayiti. Li te di, alò, m pa konn kòman m ta di nou, hear. It's like he was saying, hear the word of the Lord. Tande sa Letènèl ap di nou. Men Letènèl sou Ayiti. E ki vle di nou menm k ap sèvi Letènèl, chèche konnen misyon nou nan moman sa, onksyon Letènèl sou nou, e m konnen gen anpil nan nou ke l rele kòm pwofèt pou sonnen twonpèt la, e nou menm ki pilè, pou ki kenbe peyi a nan priyè, an nou rete nan priyè, an nou rete nan konsekrasyon pou nou wè yon transfòmasyon pou Ayiti. Paske nan peyi sa kote nou ye a la, kounye a la, nou menm ki Ozetazini, sa p ap menm jan ankò pou nou. Finalman, m te wè, Lesenyè te montre mwen pral gen anpil pwoblèm kidnape a, yo pral fè sa anpil, pral gen anpil timoun yo pral kidnape, gen anpil timoun ki pral disparèt. E sitou timoun nwa yo. E gen anpil atak sou ras nwa la. So, m ap mande nou tout manman, papa, ki kab kenbe pitit nou anba zantray nou, kenbe l anba zantray nou. E te gen yon moman, sa gen 2 semèn de sela, e m te tande ekstèminasyon a nenpòt koz. Ekstèminasyon, Lesenyè te montre m se ras nwa la. E se plan sa pou peyi sa, pou yo elimine kantite moun ke yo kapab elimine. Men se nou tout se imigran yo, ras nwa yo, y ap fè li, e pa panse ke polis yo pa nan ajanda. Yo menm, ajanda yo se pou elimine. Yo pral toujou di ke se moun nan tiye tèt li, yo pral toujou di ke se yon bagay moun nan fè, moun nan se te yon kriminèl, e yo oblije se sa. Alò, pare nou, prepare nou. Jan m te di nou an, Lesenyè te di, depi an novanm 24, 2024, Lesenyè te di m, Ozetazini pral fè gè, pral gen gè Ozetazini. Ozetazini pral antre nan yon moman de gè. Li te di m, li te ba nou anonsman. Si nou vle chèche videyo sa yo, chèche l. Li te voye di, prepare nou, nou menm ki ap sè yo, sa nou kapab achte, nou kapab prezève, prezève, paske pral gen yon moman de sekous Ozetazini. E sa pral miltipliye pami le mond antye, ok, nan le mond antye pral gen yon sekous, paske la men de Letènèl. Ebyen, kounye a la, li di konsa, pral gen anpil kidnaping, pral gen anpil tiye, gen timoun ki pral disparèt. Nou menm ki kapab kenbe pitit nou, anseye pitit nou lakay nou, fè li. Nou menm ki kapab pati al yon lòt peyi, fè l si nou kapab. Mande Bondye direksyon, se sa m ap mande nou. Gen anpil tou, Lesenyè te di li t ap enspire pou yo tounen ann Afrik. Gen nan nou ke nou pa gen peyi pou nou tounen. Mande Bondye, rete nan konsekrasyon, mande Bondye direksyon. E an menm tan tou, Lesenyè te di m di kominote imigran ke gen anpil nan nou, e yo pral pran byen nou. Yo pral pran kont bankè nou. Deja, yo pral, bon, sa sèlman m ap di, pa panse ke nou etabli tèlman. In fact, se sa y ap chèche. Mwen menm pèsonèlman, avan yè, yo manke pran mwen. E gen anpil, gon sòt de kounye a la, se citizen yo, depi w wè yo wè w gen yon aksan, yo kòmanse wè, gen youn kareman ki mande m si m gen yon telefòn, m mande l yon kesyon, m te al achte yon kote. Li mande m si m gen telefòn mwen, m panse ke se lè m poze l èske yo gen item nan, m panse se di l pral di mwen de ki bò, m wè l ban m yon scan, li di m scan, m panse se sa, men poutan se pa t sa, se tcheke l t ap tcheke pou l wè kiyès mwen ye. Se aprè Lesenyè revele mwen, m wè kòman y ap swiv mwen, m wè machin ki travay nan, bon, m p ap kontinye, men antouka, pral genyen moun se travay yo sa, pou yo tcheke, pou yo wè si w legal, pou yo rele imigran pou ou, sou ou, se wè w wè, y ap atake w, y ap pran w, e lè sa, ou p ap genyen defans. E mwen menm, se paske la men de Letènèl avèk mwen, Lesenyè di m, Nadège, pòte atansyon, pòte atansyon, paske sa l te di m, pou ki rezon l te di m pou m scan telefòn li an, m vin wè se pa t vrè, epi Lesenyè di m, Nadège, pòte atansyon, antre lakay ou. E lè sa m te obeyi vwa Lesenyè, paske m te gentan wè machin yo, m di, oh. Epi se lè sa m vin konprann pou ki rezon li te ban m rega l ban mwen, paske lè m poze l kesyon, m wè, li wè ke m gen aksan, m wè l ban m yon blan, zye ble. Li ban m yon reyaksyon, epi l ale, epi l retounen ankò, l di m, ou gen yon telefòn? Epi mwen menm, san m pa t panse, m pa t ap panse, vrèman vre, m fè sa l mande m fè a. E lè m mande l pou ki rezon, li di m, ou pral bezwen scan sa a. Epi se pa vrè, m pa t bezwen li. E se yon fason pou l te tcheke idantite mwen, kiyès mwen ye, tout bagay. So sa, prepare nou pou sa, e pa al scan nan anyen ke moun di nou scan. Fèmen bouch nou si nou an piblik, si nou s'il le faut, paske nou an danje. Kominote imigran an danje. E pa panse ke se fòl mwen fòl, sa m ap di nou an, bagay yo pral pli grav pou nou. Ok? Bon. Alò, se mesaj sa m te pote ba nou e ke m te di m p ap rete two lontan, eskize mwen, men sa se sa Lesenyè te ban mwen. Jan m te di a, Lesenyè di konsa, Ameriken pral, yo pral eseye fè de eksplwa ki pral vrèman boulvèse peyi a, ki pral boulvèse lòt nasyon, e pa panse sa ap chanje. Ok? Alò, m mande ke la men de Letènèl avèk nou, la puissance du Saint-Esprit anvlope nou. M mande ke nou menm ki gen don, ke Lesenyè ba nou onksyon pou nou itilize don sa a pou moman sa k pral rive a. E kankou Lesenyè di l ap voye gen nan nou, se li pral pale avèk nou, pase tan avèk Lesenyè pou pale avèk nou, ba nou direksyon, paske l te di pou nou siviv, moman k pral rive a pou nou siviv, e nou pral oblije tande enstriksyon li. Pase tan avèk Lesenyè pou nou tande, pou nou konprann, pou nou rafine abilite pou nou tande la vwa di Sentespri. Mande ke la men de Letènèl avèk nou, ke le sang de Jésus, nou menm ki poko aksepte Jezi kòm sovè nou, pèp ayisyen, m ap di nou kounye a la, li se sèl sovè. Se li menm ki te vèse san pou nou sou le bwa di kalvè. M konnen nou tout di nou se katolik, n al legliz, nou pran le kò di Kris, enben Jezi sa reyèl, se wa dè wa. E mwen m di nou jodi a, si m an vi jodi a, se afòs de pwisans ki nan san Jezi a. E lave peche nou tout ki pechè, nou youn nan nou pa pafè, Bib la di nou sa. E lè nou konfese Jezi, depi nou kwè ke se wa l wa, nou konfese l kòm sovè, li di Letènèl ap sove nanm nou. Se pou nou deside ki bò nou vle al pase etènite. Ok, paske nanm sa a, Li gen pou l rete, pou l viv etènèlman, menm lè kò sa a fin antre anba tè. Alò, jodi a, se mesaj sa m vin pote ba nou, ankò yon fwa, non m se Nadège Moïse, rete avèk la grâce de Dieu, la faveur du Saint-Esprit, la faveur de Dieu, ke le Seigneur beni nou. Nan dènye videyo a, le Seigneur te di m, di nou resite Sòm 91 e kenbe ekriti sa, kenbe pwomès sa ke l ba nou pou pwoteksyon nou. E gon lòt mesaj le Seigneur te ban mwen, e, a bon, petèt li poko konfime l, m a ba nou nan lòt videyo. Rete avèk gras Bondye, e bòn jounen a nou menm oubyen bòn sware, tou depan de lè n ap swiv mesaj sa. E m ta swete nou abòde sit la, nan wi nou kapab sou YouTube, e m gen Instagram, e kote The Prophet, e bon, si nou vle swiv sou wi nou kapab nan YouTube, e The Trumpet Sound, m gen, eskize m, nan Instagram mwen sou The Trumpet Sound Ministry Prophecy. Si nou vle swiv ti mesaj ke m mete la tou, m ta apresye li. Dekwa pou fè pawòl la, mesaj yo, pataje l antre nou menm pou pèp la. Ok, gras Bondye avèk nou.